Hi guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Sandra. Jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo m jodi a, se kote mwen pral reponn 15 kesyon. Mwen pral reponn 15 kesyon. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl YouTube mwen an, e mèsi a tout moun ki pral vin abòne, e mèsi a tout moun ki ap ede m pataje chanèl la, ki ap ede m agrandi. Mèsi a tout moun ki sipòte m yo, espesyalman pou abòne TikTok mwen yo ki toujou la avè m. Mwen di nou yon gran mèsi, m voye yon gran bizou pou nou. E mèsi a tout moun k ap ede m pataje chanèl la, k ap ban m like, k ap voye moun abòne pou mwen. M renmen nou anpil menm jan m konnen nou renmen m nan. Jodi a nou pral reponn 15 kesyon. Men avan m kòmanse, a moun ki poko abòne yo, m ap ba ou yon ti tan jis pou abòne epi pou pataje. Bon, mwen kwè w fin fè sa. Ok, mwen kwè w fè sa deja. Si ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann pou abòne? Kisa w ap tann pou vin sipòte Sandra? Ok, nou pral kòmanse ak kesyon, nou pral kòmanse ak premye kesyon yo poze m jodi an, se ki bon non w? Ki bon non w? Non m se Sandra Joassaint. Se Sandra Joassaint, ok. Dezyèm kesyon an, moun ki kote ou ye Ayiti? Bon, pou m byen di nou, manman m se moun Nòdès. Manman m, m fèt Wanament, devan legliz Wanament lan, men mwen prèske, m grandi Okap, m fè plis tan m Okap. Ok? Twazyèm kesyon, kibò ou rete, kibò ou rete an Repiblik? Mwen rete yon zòn ki rele Puerto Plata. E la ke mwen te. Katriyèm kesyon, ak ki moun w ap viv nan kay? Lontan m t ap viv pou kò m, men kounye a m ap viv a yon zanmi m. M ap viv a yon zanmi m pou le moman. Men m gen panse pou m al viv pou kò m. Men m poko konnen, m poko fin si. Pou le moman, m ap viv a zanmi m. Senkyèm kesyon, kisa ou ta renmen fè nan vi w? M ta renmen fè anpil bagay nan vi m. M pa kwè m ap ka jis ban nou tout sa ke m anvi fè nan vi m. Men m ta renmen fè anpil bagay. M ta renmen fini a etid klasik mwen. M ta renmen aprann yon metye. Menm si m gen yon metye deja nan tèt mwen, m ta renmen aprann yon lòt metye ankò. M ta renmen gen mwayen pou m ap ede fanmi m, avè moun ki an nesesite. E sa m ta renmen. Se pa sèl sa yo dirèkteman, gen anpil lòt bagay ankò, men m p ap ka pran tan m pou m eksplike nou tout sa, tout sa ke m ta anvi, tout sa ke m ta renmen e anvi ye nan vi m. Paske yo vrèman anpil e m kwè yon sèl, yon moun p ap ka kanpe pou l di m bezwen de bagay nan vi m. Paske moun ap toujou gen foli pou plizyè bagay, plizyè lòt bagay. Ok, sizyèm kesyon, kot manman w ak papa w? Pou papa m m pa konnen. Pou papa m m pa ka di nou ki kote li ye ojis paske m pa rekonèt li. Pou manman m, manman m mouri, manman m mouri 9 jiyè, 9 jiyè 2012, 2011 pou 2012 oubyen 2012. Papa m pa ka di anyen de li paske m pa konnen l vrèman vre. M pa konn si l ap viv, si l mouri, anyen. Setyèm kesyon an, ki stil de gason ou renmen? Stil de gason m renmen yo, m kwè tout fi se sa y ap chèche kay yon gason, se sa yo renmen kay yon gason. Stil de gason m renmen, m renmen gason ki gen afeksyon, ki karesan, gason ki toujou ap bo m, gason ki toujou ap di, bebe, kòmsi ki gen afeksyon, ki fè m santi m byen, ki fè m santi m, waw, tankou lè m nan bra moun sa m santi m byen, ou konprann? Se stil de gason sa yo m renmen. M renmen lè gason Kòman m te ka di pete m? Kòman pete m ok ou ka pa renmen m vre ou ka pa vle avè m vre men depi w pete m, m pa gen pwoblèm ak sa paske m kwè tout fi renmen sa lakay yon gason lè gason ap trete w byen mi princesa mi sesi mi sela epi m renmen lè gason afiche l avè m li pa wont pou l afiche l avè m m renmen sa anpil m renmen lè gason ap mete m sou stati se pa sèl gason nenpòt moun nan mete m sou stati mete m sou whatsapp mete m sou facebook hello. E sa m renmen kay yon gason. Yon gason ki konn, ki gen gason nan gason l, yon gason kòmsi ki ka fè yon fanm santi ke li, waw. Gen gason, ou pa bezwen menm rive nan relasyon avè l non pou santi w nan po w. Ou konprann? Pou santi w nan po w. Paske gen gason ki karesan anpil. Gason ka chita bò kote w santi w, waw, ou ta vole sou li. E se stil de gason sa yo m renmen. Ok. Uityèm kesyon, èske ou fè madivin deja? Non, m poko fè madivin. M poko fè madivin. M poko fè madivin, m menm m pap fache a yon moun ki fè madivin e m pap gen pwoblèm a yon moun ki fè madivin paske m ka poko fè l, men m pa ka, m pa gen dwa pou m gen pwoblèm a yon moun ki fè paske chak moun gen dwa pa yo, chak moun gen opinyon pa yo, ok. Epi tou, m pa ka di, on ne sait, ou konnen nan lavi on ne sait jamais, m pa ka di ke m pap fè madivinèz paske ou ka wè se yon nan move moman m rive yo ka kidnape m, yo mande se sa pou m fè pou m sove vi m, men se pa yon bagay m di m met nan tèt ke m ap fè l. Si m rive nan yon sikonstans pou m fè l, m ap fè l si se pou m sove vi m. Ok? Men m poko gen panse sa e m pa gen panse sa kounye a tou. Ok? Ann al pran nevyèm kesyon. Èske ou gen pitit? M poko gen pitit men m ta renmen gen yon pitit. E m kwè sa ka fèt trè byento, petèt. Bon. Di. Kesyon, ki kote ou ta renmen rive a chanèl YouTube mwen an? Timoun, bon, m pa konnen ki ko, kisa m ta di. Pero, a chanèl YouTube mwen an, mwen vle rive lwen. Mwen vle rive lwen, mwen vi pou la, mwen vle pou chanèl mwen an monetize, mwen vle pou chanèl mwen an ap mache byen. Paske, tout espwa m se sou chanèl la li ye. Ok, tout espwa m, tout rèv mwen, tout fiti m, tout avni m, se nan, se sou chanèl la li ye. Paske nou konnen. Lè yon moun pa gen yon moun k ap ede l, pa gen yon fanmi, yon manman, yon papa la ki pou sipòte l nan nenpòt bagay, li ka kreye yon fason pou l fè, pou l viv, ok. Mwen menm, tout espwa m, tout sa m gen pou m viv, se sou chanèl mwen li ye, se sou TikTok mwen li ye, se sou lòt bagay ankò li ye, ok. Se sa. Onzyèm kesyon, kote mesye marye w la? Bon, jan m te di nou deja, pou moun k ap swiv mwen sou TikTok yo, m te di nou ke gen, bon, pou mwen menm m pa konn kisa k pase. Li jis rete konsa, li mande m divòs. Li mande kijan divòs lan te pase. Li pa t pase nan yon fason ke m te renmen. Divòs lan pa t pase nan fason ke m te swete tou. Li te pase malman ak. Bon, mwen kwè lè m gen pou m pale sou sa, nan chanèl mwen an, nou gen pou nou wè tout bagay, ok? Paske jan m te panse yon divòs ta dwe sipoze pase, e pa konsa l pase. Petèt m santi m viktim nan sa k pase an tou, ok? Douzyèm kesyon, nan ki klas ou rive lekòl? Lè m te Ayiti, m rive nan segond. Men pou isit an Repiblik Dominiken, m toujou al lekòl men m pa fè menm klas lan, paske m pa t vin avè papye m yo. Men Ayiti se nan segond mwen rive. Trèzyèm kesyon, kisa ki pouse w vin Sendomeng? Pouse m vin Sendomeng se yon gwo istwa, yon gwo istwa. E pouse m vin Sendomeng, mwen te Ayiti, m te soufri anpil, m te pase anpil mizè, m te kay zanmi. Ou konnen, lè manman w mouri Ayiti epi w pa gon bon fanmi ki kanpe avè w, ki ap ede w, ki di bon mwen m ap reskonsab ou bagay sa yo. M te vin al kay yon zanmi m, m fè anpil tan kay zanmi m nan zòn yo rele Limonad. M fè anpil tan, anpil tan, anpil tan kay zanmi. Aprè m te vin rankontre yon ti menaj. Se menaj mwen, m fè anpil tan avè l e li menm ki vin avè m an Repiblik Dominiken. Jis pou yon vi miyò. Nou vin an Repiblik Dominiken, men aprè nou fè katran, twazan ansanm an Repiblik Dominiken, kounye a m gen senkan. Nou fè twazan ansanm an Repiblik Dominiken, li te vin abandone m, nou te separe. M te fè dezan. Dezan m pa janm gen, m pa janm, kòmsi di m me sa menaj mwen, me sa bagay, men m te konn antre nan relasyon. Ok? Se tou. Katòzyèm kesyon, ki koulè prefere w? Bon, pou m byen di w, m pa gen yon koulè prefere. M pa gen yon koulè prefere, tankou gen moun m konn wè ki konn di a, tankou pa egzanp, m gen ble sa nan men m, ki konn di, waw, m renmen koulè ble, m renmen koulè woz, m renmen koulè somon, m renmen koulè mov. Non, mwen menm m pa gen yon prefere. M renmen tout koulè. M renmen tout koulè, m apresye tout koulè. M pa gen kòmsi yon prefere pou m di, waw, se koulè sa k prefere m. M renmen tout koulè, m met tout koulè. Men m renmen, plis renmen, m plis atire a koulè ki chofe. M plis atire a koulè chofe, ok? Kenzyèm kesyon pou nou fini. Apre Sendomeng, ou pa gen panse pou lòt peyi? Moun nan di m, apre Sendomeng, si èske m pa gen panse pou lòt peyi? Wi, mwen gen panse pou lòt peyi. Paske m pa anvi rete Sendomeng. Apre sa ki fin pase a mesye m te marye avè l la, m pa anvi ret Sendomeng. M anvi depan de tèt mwen, mwen anvi kòmsi pou m nan lòt peyi, pou m ap travay. Men, gen bagay, m pa ka kouri pou m di m pral fè l. Paske m pa gen yon moun k ap ede m, m pa gen yon manman, yon papa m te ka di oubyen yon matant m ka rele pou m di a, m ta renmen al Mesik, m ta renmen al Chili, al Brezil, èske w ka ede m pou m ka rive? M pa gen yon moun ki ka fè sa. Men mwen, m pa gen panse, m pa gen tout rèv mwen pou m di pou m fè l an Repiblik Dominiken. Vrèman vre, m te vin an Repiblik Dominiken se pou ke, se pou m te fè lajan e pou m fè kòb pou m ka kite, se pou m ka kite Repiblik Dominiken, m ka al lage m nan yon zile, Pwovo, nenpòt kote m te vle ale. Ok, se tou, m pa kwè m gen anyen ankò. M reponn tout 15 kesyon. Yon moun ki ta renmen konnen plis bagay, ou ka poze m yon kesyon, mwen menm m ap reponn ou. Epi m ap tou pwofite di nou, pa bliye al abòne a chanèl la, pataje l, voye zanmi nou. M pwomèt nou m ap fè efò pou m fè chak semèn oubyen chak 2 fwa nan yon semèn pou m lage 2 videyo diferan. 2 videyo de sa nou mande m, de sa nou vle m fè, e anplis m ap bat pou chak semèn, chak 2 fwa nan yon semèn pou m ka lage videyo ki pou fè nou plezi. M di mèsi a tout moun ki t ap swiv mwen, mèsi a tout moun ki gade videyo jis nan finisman, mèsi a tout moun ki pral ede m pataje l, mèsi a tout moun ki pral ede. M pa mande pou nou ban m lajan, m pa mande pou nou, kòmsi pou nou rele Sandra, ah, m ap fè w kado tan kòb pou w bat pou reyalize rèv ou yo, m p ap fè w kado sa. Mwen jis mande nou, ede m agrandi chanèl la, ede m pataje videyo m yo, ede m pataje chanèl la, voye moun abòne avè m, voye moun sipòte m tou, konsa n ap ede m reyalize rèv mwen yo. Paske m vrèman vre m pa anvi rete Sendomeng. E si yon moun ta renmen m pa, ki pa anvi m rete Sendomeng tou, m kwè w ap oblije ede m pataje chanèl la pou m ka reyalize rèv mwen yo. E la m kite nou, pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou mwen, epi pataje. M renmen nou anpil menm jan m konnen nou renmen m nan. M ap tann nou.